Hello guys, non pa m se Don. Byenvini nan videyo sa. Jodi a la nou gon bèl ti kesyon pou ou ki se, èske li nòmal pou mennaj ou konn kòd telefòn ou? Pandan w ap bay repons ou nan kòmantè a, ann gad pou wè sa lari a panse. M remake yon bèl demwazèl k ap vin anlè a la, ann gad pou n wè sa l panse. Bonswa demwazèl. Bonsoir. Ou anfòm? Ah wi, anfòm. E nou se Dondy Production, nou ka poze kèlke kesyon silvouplè? Ok, ça va. Kòm etan done jodi a se 14 fevriye, kisa w panse de jou sa? Selon mwen menm alò? Yon jou tankou tout jou. Yon jou tankou tout jou. Ou pa gen mennaj? Wi. Ah ben ok. E kesyon prensipal nou an pou ou se, èske l nòmal daprè ou menm pou mennaj ou konn kòd telefòn ou? Wi, li nòmal paske mwen menm tou fòk m konn kòd pa l la. Fòk ou konn kòd pa l la? Ya, nòmal, si pou m konn kòd pa l la. Si ou gen mennaj ou, li pa pwoblèm pou konn kòd telefòn ou, pou konn kòd telefòn li? Non, piske m pa gen anyen a kache. Ah ben ok, mèsi. Se te yon plezi. M remake yon bèl demwazèl k ap vin anba la, men anfèt, sa pa ka pa yon timoun 2000 non. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman ou ye, ou anfòm? Wi, e ou? E ou se yon timoun 2000, wi, pa vre? Wi. M gentan wè sa. E èske l posib pou m poze w kèk kesyon? Wi. Sa ap deranje w? Non. Wi, ok. Kòm etan done jodi a se 14 fevriye, kisa w panse de jou sa? Jodi a se yon jou. Yon jou, ou mèt vini, vini. M panse yon jou tankou tout jou yo, menm jan 13 fevriye, 14 fevriye. Menm jan 13 fevriye, sa vle di 14 fevriye pa espesyal pou li. E ou pa gen mennaj? Wi. E èske ou twouve l nòmal selon ou menm pou mennaj ou konn kòd telefòn ou? Kòman sa? Kòd pa m nan? Men e mennaj ou kanmenm. O, telefòn mwen rele m pa m, li gen pa l. L ap konn kòd pa l la, si l bezwen konn kòd pa m nan, m ka delete li m ba li. Ah wè demwazèl la, timoun 2000 yo pa dakò pou moun konn kòd telefòn yo. Mèsi. Mèsi. N ap pwofite salye 2 gwo bout tonton sponsò nou genyen ki se bouton like la, bouton abòne a. Pa bliye abòne. Oh, gen 2 G k ap vin la, 2 tòg. Anfòm mesye? Anfòm wi maestro. Yeah, anfòm. E m wè solèy la yon ti jan cho la, ann fè yon ti desann pi ba wi paske m gen kèk kesyon pou nou. Sa k pase mesye, m wè nou byen anfòm la maten an. Non men ou konnen e konsa l ye, G gason toujou konsa ou poze. Yeah, on top. Ebyen ok, e m gen kèk kesyon pou nou mesye, sa p ap deranje nou? Mwen tale. Kòm jodi a e 14 fevriye, ann pase de jou sa. Sa k rele konsa? M pa konn non. Kisa w vle di? Nou pa konn 14 fevriye, Sen Valanten mesye. Sa n panse de fèt sa mesye? Kiyès ki Sen Valanten an kounye a? Talè m ka poze yon ti kesyon? Yeah. Defini l pou nou. Nèg sa yo genlè e di yo ye, defini nou pa konn sa l vle di? M pa konnen. Ah ok mesye, e nou pa gen mennaj? M pa gen mwen. Ah ok, kòm nou pa gen, m gen yon ti kesyon pou nou ki trè senp. Èske l nòmal kòm si n ta gen, si n ta gen, ay nou pa gen. Èske l nòmal si n ta gen mennaj pou l konn kòd telefòn nou? Pou mwen, e pa yon bagay ki fasil. Gen bagay nou pataje, gen bagay nou pa pataje. Kòd telefòn nan pa ladan. Genlè e sa k fè l pa gen mennaj la, e l pa nan kòd telefòn nan li menm. E ou menm gran frè? Ah. M gen enpresyon si l ta konnen, m mèt tou achte kostim mwen met la m al nan antèman. Men talè ou te di ou pa genyen, kounye a ou di ou gen enpresyon si l ta konnen, sa vle di. Non, se si m gen, ou mande m si m ta vin gen, m tou ba ou, sa vle di. Ou menm ou pa nan enfidèl la. Nan mòg l ap tou ale mwen wè. Nèg sa yo e di yo ye, nèg sa yo pa dakò pataje telefòn nan li menm. Sa k pase brother, nèg anfòm? Yeah, nou anfòm wi man. N ap swiv? Ah, ok, m ka poze kèk kesyon? Bon, m panse n kapab wi man. Ah, ok. Kòm etan done jodi a se 14 fevriye, kisa w panse de jou sa? Bon, m panse ke pou tout moun, pou les amoureux, amoureuses, anpil moun konsidere ke 14 fevriye a kòm yon jou de fèt li ye pou yo, kote ke se yon fèt de pataj, kote ke gen echanj de kado, sitou nou konnen ke se echanj chokola ki gen nan jou sa. M panse ke E m pa vrèman konnen orijin fèt la, m pa ka di plis, men m konnen ke pou tout moun ki renmen, se yon gran jou li ye. Yeah. Èske ou menm ou se yon amoureux? Paske ou t ap pale des amoureux. Wi, bien sûr, bien sûr. M se yon jèn jan, m se yon gentleman, c'est sûr que m se yon amoureux, man. M gon ti kesyon pou ou, yon ti kesyon trè senp. M pa an danje. Daprè ou menm, èske l nòmal pou mennaj ou konn kòd telefòn ou? Wi, bien sûr, li nòmal pou mennaj mwen konn kòd telefòn mwen, men m panse ke si w gen moun nan, ou sipoze fidèl ansanm avè l, sensè, m panse ke w pa sipoze gen anyen pou kache, man. Yeah. Respè, bro. Yeah, pa an danje. Yeah. Bon bagay. Yo, brother, sa k ap fèt, man? Poze, man. Nou wè nèg k ap tande bon ti mizik la, pa vre? Yeah, man, yon ti reggae n ap pran la, man. Ah, ok. E m ka poze kèk kesyon, pa vre? Sa depan, man. Sa depan. Ok. Kòm etan done jodi a se 14 fevriye, sa w panse de jou sa? M pa vrèman ka di twòp de jou a non, men menm jan jodi a 14, yè te 13, demen ap 15, man. So, m pa ka di twòp de jou a non. Se yon jou nòmal pou ou? Menm jan tout jou, man. Ok, e pa di m antre nan vi prive w non, man, men èske w selibatè, baz? Non, man, m gen madanm, man. Ah, ou gen madanm? Yeah, man. Ok, daprè ou menm, èske l nòmal pou madanm ou konn kòd telefòn? Men of course, man. Bon, m gen madanm, m pa konn kòd telefòn, pa gen sekrè non, brother. Sa vle di pa gen sekrè, pa gen limit antre nou. Non, monchè, ou gen madanm, li sipoze konn kòd telefòn ou, man. Se yon bagay ki nòmal, man. Sa, se yon bon mari. Yon egzanp, wi. Respè, mèsi. Big up, bro. Yeah, alò. Yo, brother, sa k pase, man? Anfòm, brother. Ka fè chita bò la, wi. Pa gen pwoblèm, mon frè. Yeah. E, m gen kèk kesyon pou ou la, kouzen. Yeah. E kòm jodi a se 14 fevriye, daprè ou menm, kisa w panse de jou sa? Bon, ou konnen men, se 14 fevriye, sa vle di se fèt lanmou, fèt moun ki renmen, ou konprann? So, mwen menm, madanm mwen kòmanse tcheke sou mwen depi yè. Bon bagay, bon bagay. Yeah. E m ka poze w dezyèm kesyon? Pa gen pwoblèm non, men. Yeah. Kòm ou di m ou gen madanm, pa vre? Yes. Daprè ou menm, èske l nòmal pou madanm ou konn kòd telefòn ou? Of course. Yeah, tout à fait nòmal. Sa pa ap deranje w, madanm ou konn kòd telefòn ou? Non, sa pa ap deranje m. L ap gad videyo a, eh? Yes, sa pa ap deranje m. M di w l ap gad videyo a. Non, sa pa ap deranje m. Ah wi, ok, mèsi. Se yon plezi. Yeah, thank you, brother. Yeah. Yo, brother, sa k ap fèt, man? Anfòm wi, patnè m, sa k gen la? Nèg poze, baz. M wè w poze la, w ap pran ti frechè w, baz. Ah, ou konnen, solèy la cho, nou poze la. On bagay konsa l ye. M gen kèk kesyon pou w la, wi, man. Yeah, nou pa gen danje, non. Kòm etan done jodi a 14 fevriye, sa w panse de jou sa? Oh, jodi a 14 fevriye? Ou pa konn sa, men? Franchman, m pa t sonje sa, non. Kèt! Misye pa konn si jodi a 14 fevriye. Sa vle di ou selibatè, baz? Bon, à vrai dire, sa rete pèsonèl. Sa rete pèsonèl. Ebyen, ok. Kòm ou pa vle avwe si w selibatè ou pa, men èske ou twouve l nòmal, pa egzanp, e gason ye, li nòmal pou mennaj ou konn kòd telefòn ou? Bon, à vrai dire, pou avi pa m, m panse ke sa pa ta sipoze yon pwoblèm non. Men ou konnen medam yo gon ti jan yo dwòl. Ou ka wè nenpòt ti bagay ki longè sa, yo pran fè l rive yon pakèt pale anpil. Ou konprann sa m di w? Bon, m wè si tankou mennaj ou pa gen kòd la, li pa yon pwoblèm. Si w ap regle anyen klouch. Sa vle di, li nòmal pou mennaj ou konn kòd telefòn daprè ou menm? Ya, m ka di sa. Misye se yon nèg ki fidèl. Misye fidèl. Ebyen respè wi bro. E pa gen danje.